Medam e mesye, yon lòt fwa nou rankontre w, e sa se swit a lòt videyo ke nou te fè e sou gwosès timoun piti, kòmsi timoun ki, dizon, ansent prematireman. Donk nou te pale de faktè nan lòt videyo, faktè ki fè timoun yo ansent e trè bonè. Answit nan videyo sa a, e nou kontan w jwenn nou kote nou pral pale de prevansyon. Kisa pou nou fè nou menm kòm papa e nou menm kòm paran, kisa pou nou fè? M pa konnen ou menm pandan m poze kesyon sa a, kisa ou wè? Si tankou lè ou ta gen ti pitit fi w, kisa ou fè? Oubyen kisa ou fè pou anpeche ke timoun nan li menm vini antre ansent a yon laj piti, dizon yon laj prematire, 12, 13, 14 an, 15 an, e avan 20 an menm. Donk, kisa ou menm ou fè? Donk, Willy la avèk nou ankò, Willy Michel, e non mwen se Willy Delma. Donk, nou gen okazyon ankò pou nou mete tèt nou ansanm pou nou pale de mwayen sa a, e ou di mwens de mwayen de prevansyon ke nou ta renmen pale de li menm. Gen yon pakèt mwayen de prevansyon e nou te kapab pale, men Willy, n ap ba w okazyon salye moun yo, e answit n ap pale de diferan mwayen de prevansyon ki kapab egziste. Mesye Willy, kijan w ye? Nou la. E nou salye tout moun, bonjou, bonswa, sou nenpòt kote w ap, a nenpòt lè w ap tande, e w ap gade videyo sa, w ap tande emisyon sa, e nenpòt kote w ye sou latè, nou salye w. E se yon kesyon ki pran nou a kè. E premye emisyon nou te fè, premye videyo nou te fè, nou te pale de fak yo, faktè ki pèmèt ke timoun yo e rive nan yon sitiyasyon prematire, twò bonè, ki se ansent, ki se pote yon bebe avan lè l. Jodi a nou vin nan yon sekans pou ou, se solisyon yo. Son pa tout solisyon, men kèlke faktè nan pwen de solisyon ou ka jwenn pou rezoud pwoblèm sa. E Willy, m ap di mwen menm, pwen de vi mwen, premye bagay ou ka fè, se legliz. Anndan legliz, paske labib, lè w gade labib, labib prèske gen solisyon pou tout bagay. E se paske lòm pa pratike l e obsève l ki fè nou pa ka jwenn solisyon. Men anndan l prèske gen solisyon pou tout bagay. Se la valè kretyèn. Valè kretyèn nan, fòk nou adapte timoun yo avè l. Se premye bagay ki pral pèmèt timoun nan gen sa k rele krent. Krent fè anpil bagay nan vi yon moun. Li fè de bon bagay, pafwa li fè move bagay tou. Men krent de la part lè w gen krent, pa krent ki an m ta di krent sipèfisyèl oubyen krent, yon krent yon bagay ou wè ou pè, ou krent ke li ka tiye w, men se krent Bondye, se fè n ap pale valè kretyèn. Valè kretyèn, lè se li ou genyen, premye bagay ou wè, depi ou wè la kretyènte, ou wè legliz, ou wè Bondye. M ap di w, pa egzanp, lè m di, yon moun gen dwa di, lè nou pale de valè kretyèn, anpil valè kretyèn, mwen menm kòm kretyen, kòm yon paran, kòmsi m anseye timoun mwen, kòmsi depi afè de aktivite seksyèl, kòmsi ou pa angaje nan sa avan ke w marye. Kòmsi, bon, nou kapab di sa se yon sijè ki tabou, oubyen anpil moun ap di konsa, ki bagay sa? Kòmsi timoun yo fòk yo egzèse, dizon, libète seksyèl yo. Non, nou menm, valè kretyèn nou, se ke nou anseye timoun nan, kòmsi abstinans dabò. E sa vle di ou pa, ou absteni w pou ale nan relasyon seksyèl depi se yon jèn kretyèn ou ye, pou avan ke ou antre nan maryaj. E yon moun kapab di konsa, bon, ki koze sa? Kòmsi nou ap viv nan yon sosyete, kòmsi timoun lage kò yo byen pwòp. Men sa se e koze pa w, sa se pawòl pa w. Men nou menm, lakay, lakay pa m, ou menm kòm yon kretyen, donk sa vle di se chemen sa a swiv, pa egzanp. Timoun nan dwe anprente li a li menm. E valè kretyèn nan, la valè kretyèn, E lè nou enkilke timoun nan, premyèman nou ba l krent Bondye, nou fè l, mete l dirèkteman, pa avè nou men an kontak a Bondye ki kreye li, ki mèt li, e ki atann de li yon seri de bagay pou l fè, ki atann de li yon seri de bagay pou l pa fè. Ban m ba w egzanp mwen menm kisa m fè nan fanmi mwen. Byen kout, e m gen 2 fi ki te bò kote m, 2 pitit fi m, epi m di yo, ann fè yon egzèsis. Yo di m, papa, yo poze m yon kesyon. M di l, oke, kesyon an li ale e avèk yon kesyon de laj ou, de nivo. Nan tèl nivo ou ka fè tèl bagay, nan tèl lòt nivo ou pa ka fè tèl bagay. M kanpe, m kanpe, m fè yo toule de kanpe devan m. M di premye a, m di, vin balo, vin leve m. Yeah. Li vin parèt li bon, li anbrase avè m, m di, degaje w leve m. E daddy, you heavy. M di, leve m. Ou pa ka leve m? Ok, rete la. M rele dezyèm nan. M di l, leve sè w. Li, ay, daddy, can I do it? M di, yeah, you can. Li bon, li pran sè a pou l leve l, li pa ka leve l. Li di, daddy, she's heavy, I can't, I can't. M di, ok, mete l la. M di, konsa k pase. E ban m yon repons de sa, de sa m, de sa m anvi di nou an. Li di, daddy, you too heavy, you adult, I'm a child. M di, bon, ok. Sa vle di, m wè m twò lou. M di, ok, kanpe la nou menm. M pral leve nou. M annik yo pran yo chak a yon pwent mwen. M leve yo. M di, kisa nou wè la? Yes! Ou se yon granmoun, se nòmal, nou menm nou, m di, bon, nou tou jwenn repons lan. Gen de nivo ou ye nan, gen de laj ou ye, gen de responsablite ou pa ka pran. Li twò heavy pou ou. Egzakteman. E m di w ou pa t ka leve sè w menm. Sa vle di sè w li twò heavy pou ou, li twò lou pou ou, ou poko ka fè l, ou poko gen laj pou w leve l. Mwen menm poukisa m leve nou tou de, se paske mwen menm m gen laj ki apwopriye pou m leve nou tou de. Paske m rive nan laj pou m ka, m gen ase fòs, ase pwa, ase kouraj pou m leve nou paske laj, pwa nou gen an enferyè avèk pwa pa m nan. Pwa pa m nan siperyè, nou pa ka leve m. M di, èske nou pa jwenn repons? A, Dadi, m konprann sa w di an wi, m konprann sa w di an. E m di, anben, a laj ou, ou pa ka nan sèks. Egzakteman. Sex is too heavy for you. Egzakteman. E answit, e Bib la pale sa tou, kòmsi se anseye timoun nan, w ale nan 2 Timote 2, 1 Timote 2, anseye li, kòmsi pou timoun nan pa al ale nan imoralite seksyèl kounye a. Paske nou konnen gon se timoun, gen de timoun 12 an, 13 an, yo nan renmen, renmen jodi, epi kraze demen, epi lè w tande renmen ou deja konnen kòmsi ki jan de Ou konn sa k pral, ou konn sa k pral pase, ou konn sa k pral pase. Sa vle di lè timoun nan nan laj, an nou di 12, 13 an, li se lè pou kòmanse pale de relasyon seksyèl avèk pitit fi w. Se nan laj sa ou kòmanse avè l. Apati de 10, 12 an, e sesi di isi, m pa pral di isi, m pral di jenerasyon sa, fi yo, yo kòmanse avèk e m ta di, sekans peryòd yo, yo fòme de trè a trè jèn aj, yo fòme trè bonè, yo kòmanse gen peryòd yo chak mwa, tankou yon fi nòmal, sa di depi apati la, depi 10 an, ou kòmanse pale avèk timoun nan de relasyon seksyèl. Kisa k ka pase si li rantre an kontak avèk yon gason oubyen yon ti gason ki gentan gen matirite tou e pou yo kwaze ansanm, pou yo fegonde, pou yo fè pitit, men sa k ka pase. Sa vle di, depi 10, 12 an, depi ou kòmanse gen peryòd ou, ou ka ansent, menm jan yon moun ki gen 25, 30, 40 an ka ansent. Sa vle di, fò n, pase gon sijè tabou lontan, an nou di lontan, nan peyi nou, bon, nou pa pral bay tèt nou manti, paran nou, kesyon konsa yo pa pral pale yo a timoun. Kòmsi se yon bagay sal, yon bagay lèd. Yo pa pral pale yo a timoun. Ou ta jwenn yon paran. Bon, mwen menm, m ap di w sa, Willy. M te, ki laj m te gen? M te gen 19 an. 19 an ap balanse sou 20 an. Premye ti renmen m fè, m pa ka al di papa m sa. Kòmsi fanmi yo byen. Mwen menm avèk yon matmwazèl, nou gen pawòl. Men toutan M toujou ap di l, e eske ou prè? Ou konnen li menm li konn di m, kèt Willy, jan lepè se nèg ki frajil, li pral fè lepè vin joure m. Li toujou ap di m sa, m pa, gason m ye wi, m pa ka al di misye m renmen. M pa bezwen di w, pou yon fi. E paran an p ap dakò, lont paran nou te genyen yo, sijè sa se sijè ki tabou, se sijè ki, an anglè di se bagay sal, se bagay timoun pa sipoze tande. Men A nos jours, de nos jours, kounye a la, nou pa ka fè l konsa. Li enpòtan kòmsi pou nou pa ka fè l konsa. Relasyon seksyèl la, kòm edikasyon seksyèl la, pou nou fè l, kòmsi pou timoun nan konnen jan w sot di a, kòmsi a, depi w antre nan relasyon, men bagay ki ka rive. E san ba l manti, wi, nou pa pral ba l manti non. Ou ale straight avè l, oubyen ou di l men sa k pase. Men kijan on moun tonbe ansent. Exactement. Men ki jan on moun fè pou l ansent. Men sa k pase, men ki pwosesis ki devlope pou moun nan ansent. Paske. A laj ou ye kounye a la, 12, 13, 14, 15 an, 17, 18 an, ou poko ka fè sa. Paske pwa sa twò lou pou ou. Alò, medam e mesye, nou kanpe diskisyon an, yon fason pou nou kapab gen yon dezyèm pati e nan mwayen de prevansyon ke nou ap pale de yo, e kòmsi pou ki vrèman anpeche ti pitit fi nou yo vini ansent e vrèman e a ti laj piti. Donk, nan lòt videyo k ap vini an, n ap pale plis de lòt mwayen ankò e jisteman, ou gen kòmantè, ou gen sijesyon, ou gen kesyon, ou kapab rele nou. Pa bliye silvouplè pou souskri a chanèl la. Chanèl la se The Willy Delmas Channel. Ou ka souskri e di yon zanmi w paske nou gen anpil diskisyon pou nou pote nan lòt videyo. Mèsi, n a wè nan lòt videyo a.